Ou wè la a, m vin di w yon bagay. E m vle w pran san w pou w tande sa m pral di w la, ou ouvè zòrèy ou pou w tande sa m pral di w la. Pou w tande enfòmasyon, so chak lè m ap fè manje anndan an, m pa santi m byen. M ap plede santi vant mwen ap fè m mal, m vle vomi. So w bede achte tès la pou m fè tès. Sa pa di m anyen. Li pa di m anyen menm, li pa di krik sou mwen. Ou aksepte sa? Wi, m aksepte. Bon, ou kwè tonton e ou k te di m e m vin la, fò m voye ti je sou madanm ou pou mwen. Pa voye ti je sou li ankò. Oh. A sa k pase menm? Kounye a la m mare nèt, sa se nèg vi m nan m fini avè sa. Nèg vi w wi? Wi. Ou pral marye? Oh! E si m di w sa se nèg vi m? Pa di m ou pa di l sa. Kisa? Sa w ap di la? Sa w pale konsa? Ou konnen trè byen sa m di an. Ou konnen. Pa gen anyen pou m di l non. Sèl sa m ka di w, ou wè men, pa gen travay san rekonpans baz. Ou pa ka plante pou pa rekòlte. Strès sa w ap ke ou k ap anvayi w jodi a, se ou k travay pou li. Sa se fwi travay ou zanmi m. Hello guys kòman nou ye jodi a nou wè kiyès sa se reyalizatè paw la Jastelis film jodi a m vin fon ti pale avèk nou tou kout ti pale sa map fè a ki konsène de pwojè pwoblèm pam nan pwoblèm pam nan so nou fon pakèt tan nap soufri pou li an so jodi a m vin ba nou rezon ki fè ke nap soufri pou li an an m konnen gon pakèt nan nou kap di ooh pwoblèm pam nan pran yon pakèt tan men non so se pa fòt mwen mwen se reyalizatè a e mwen menm tou nap gade pwojè a gen yon pakèt aktris aktè ki jwe ladann ki pap viv pre nou ki pa pre nou ki fè nou soufri pou pwojè a m paka gen plizyè moun sa yo ansanm avèk mwen pou map fè nou soufri pou yon pwojè e ke pwojè sa So, mwen gen Jimmy ki Orlando, mwen gen yon pakèt lòt moun ki pa la nan moman an, gen ki New York, gen k al fete a fanmi yo, so mwen pa ka fè sa. E ke nan moman an la, m ap di nou fè yon ti rete tann, e n ap jwenn pwojè a. Pwojè sa n ap jwenn nan, n ap jwenn tout pwojè a nèt. M ap choute final la, e n ap jwenn tout nèt. E m espere ke nou chak ki la, ki pataje videyo sa bay yon lòt moun k ap tann pwojè sa ki se pwoblèm pa m nan. E m swete nou kontinye pataje pwojè sa, kontinye like pwojè sa nou pral gade a. E m pral pwofite di nou, nou pral gen yon gwo bout tonton aktè ki pral sou chanèl la, ki pral lage pwojè sou chanèl la, ki pral gen yon lòt moun ankò sou chanèl la ki se Jamesly Haiti. E ke m ap pwofite di nou, pa ezite voye minit bay fanmi w Ayiti ak sèlman yon aplikasyon ki rele Deng, Deng Top Up. W ap sèlman use kòd promo m nan ki se JAS01. W ap ka benefisye 75 pousan off. Si w t ap voye pou 10 dola, y ap pran 5 dola sou account ou, 10 dola pral jwenn moun nan ki Ayiti a. Ok guys, m swete nou fè sa e ke n ap tann pwojè a pa lwen e n ap jwenn li, n ap jwenn final la e pwojè sa ap choute nan moman an la se li menm m ap travay e n ap jwenn epizòd sa soon ok guys bye.